Bonswa sis, kòman w ye? Mwen la, m anfòm, madanm. Sa w fè menm? Anyen menm, ou konnen kijan m nan peyi a. E kòman w ye ak mesye yo deyò a? Ou konnen pitit, mesye yo se yo la bay pale pou mwen. M ap tande yo, ou konnen. Fò m met kontwòl sou bagay yo. Chaj. M wè w sonm, sa w gen sis? Ah, m gon ti pwoblèm k ap trakase m. Ou fache a mennaj la? Non, jis sa m santi a m kwè w ka ede m. Ebyen ou konnen pale si sa w ap ede w. Konnen m la pou sa. Yon, tankou mennaj mwen m genyen an, m jis bezwen konnen èske l renmen m tout bon vre, jis m bezwen pase mennaj mwen yon tès pou m wè èske l renmen m tout bon vre, m pa konnen kisa pou m fè nan ka sa. Humm, ti bagay twò fasil wi madanm. W ap jis ale avèk tristès epi w di cheri m ansent pou wè kijan l ap reyaji. Si l renmen w vre. Depi li pa renmen w vre l ap wè li di pitit pa pou li, sesi, pot matant, sa vle di yon pakèt koze, lè sa w ap wè si l renmen w vre. Humm, ide sa pa mal non. Ebyen m prale wi sis, m prale lakay lan pou m wè si m wè l, pou m ka eseye fè sa w di m nan, pou m wè si l ap pase. Ebyen ok sis, m ap tann ou, w ap pote nouvèl pou mwen? Ya. Ok madanm. Sa cheri, kòman w ye? Anfòm? M chita la, ou konnen m sonje w anpil. M sonje tou. Yo, m tèlman t ap panse avè w la. M ta vle rele w nan telefòn paske m pa t gen, se sa fè m pa t rele w. An pasan tou, ou manke m tou wi. Ou manke m, se vre? M pa panse sa. Epi tou cheri, m gon bagay pou m di w wi. Sa ou konnen depi w gon bagay pou di m, m ap koute w cheri. Anben sa k fè m ap di w sa paske m konnen w toujou la pou mwen. Ou gen pwoblèm kòb? Non. Anben cheri, m ap koute w. Cheri, ou konnen m ansent? Ansent? Pou kiyès? Pou cheri, se ou k mari m. Pou mwen? Non, kanpe, mèt kanpe, kanpe. Depi lè nou te nan ay fè sèks, nan rantre nan relasyon seksyèl, depi kilè? Cheri, ou konnen m te gen pwoblèm anemi, m panse anemi m t anemi ki fè sa fè m gen 2 mwa depi. E pa pou mwen cheri, pou mwen. Wi. Kounye a cheri, timoun wè m ka okipe pitit, w ap di ansent pou mwen. M ap bay 2 an, m ap bay 2 ane pou yo cheri, mwen menm mwen. Bon, sa fè sa la? Non, pa mwen, m panse se yon lòt bagay ou te gen pou te di m. Ebyen se sa w te gen pou te di m la. Anben se konsa w fè. Kounye a se konsa w ap fè, mache ba pita moun yo gwòs nan lari a epi pa okipe pita moun yo. Bon, konbyen pitit ou gen m pa okipe? Ou jis di m ou gwòs, m di e pa pou mwen. Wi se sa. Trè byen. Pa pou sa. Trè byen. Donk pa pou mwen, sa w ap fè? Kòman kisa m ap fè a? Pitit sa pa pou mwen menm. Kòman i fè pa pou ou? Ah, pou m di w wi, pa pou mwen cheri. Si se pou mwen, m t ap pran l men. Anben cheri, se yon tès m t ap pase w pou m te wè èske w renmen m tout bon. Se la m reyalize ke w pa moun pa m nan. Pa mwen. Vini cheri. M reyalize ke w pa moun pa m nan. Se yon tès m t ap pase w wi. Nou mesye ayisyen sa yo, se konsa nou ye menm. Bonswa sis. Bonswa. Wi, kòman w ye konsa genlè w pa pote bon nouvèl pou mwen? Ah, movèz nouvèl pitit. Di m non, madanm. Sa w te di m fè a, konsa m fè. M eseye konvenk misye ke m ansent. Se lè sa misye rale kò li di yo m pa ansent pou li, yo al chèche nèg yo ke m konn gen sou li a, m gwòs pou li a paske li di pitit la pa pou li. Kisa? E sa misye fè w? Jan w tande a madanm. Se la pou nou wè, pou nou chwazi moun. Se pa tout moun pou nou ap ansanm avè l. Se nou chache moun pa nou an, sa pa t moun pa w la. Enben m tou di l sa wi, m di s on tès m t ap pase l pou m wè èske l renmen m tout bon. Se lè sa l ap met ajounou nan pye m, l ap mande m padon, m pa gèt li menm. M pa sou li ankò. Mwen se mwen yon kalòt m t ap ba misye wi pou sa l fè a. M gen enpresyon si m te ansent tout bon konsa l t ap lage m nan lari a. Ou te gentan, ou gentan wè sa madanm, se konsa li t ap lage w, li t ap abandone w ansanm avè pitit la. Se nouvèl sa m te pote ba w. M ale pitit. Ok madanm.